des Égyptiens pour qu'il y entre après eux. Et Pharaon et toute son armée, ses chars et ses cavaliers feront éclater ma gloire. Et les Égyptiens sauront que je suis l'Éternel, quand Pharaon, ses chars et ses cavaliers auront fait éclater ma gloire. L'ange de Dieu qui allait devant le camp d'Israël partit et alla derrière eux. Et la colonne de nuée qui les précédait partit et se tint derrière eux. Elle se plaça entre le camp des Égyptiens et le camp d'Israël. Cette nuée était ténébreuse d'un côté et de l'autre, elle éclairait la nuit. Et les deux camps n'approchèrent point l'un de l'autre pendant toute la nuit. Moïse étendit sa main sur la mer, et l'Éternel refoula la mer par un vent d'Orient qui souffla avec impétuosité toute la nuit. Il mit la mer à sec et les eaux se fendirent. Les enfants d'Israël entrèrent au milieu de la mer à sec, et les eaux formaient comme une muraille à leur droite et à leur gauche. Les Égyptiens les poursuivirent et tous les chevaux de Pharaon, ses chars et ses cavaliers entrèrent après eux au milieu de la mer. À la veille du matin, l'Éternel et de la colonne de feu et de nuée regarda le camp des Égyptiens et mit en désordre le camp des Égyptiens. Il ôta les roues de leurs chars et en rendit la marche difficile. Les Égyptiens dirent alors : Fuyons devant Israël, car l'Éternel combat pour lui contre les Égyptiens. L'Éternel dit à Moïse : Étends ta main sur la mer, et les eaux reviendront sur les Égyptiens, sur leurs chars et sur leurs cavaliers. Moïse étendit sa main sur la mer, et vers le matin, la mer reprit son impétuosité, et les Égyptiens s'enfuirent à son approche. Mais l'Éternel précipita les Égyptiens au milieu de la mer. Les eaux revinrent et couvrirent les chars, les cavaliers et toute l'armée de Pharaon qui était entre la mer après les enfants d'Israël, et il n'en échappa pas un seul. Mais les enfants d'Israël marchèrent à sec au milieu de la mer, et les eaux formaient comme une muraille à leur droite et à leur gauche. En ce jour, l'Éternel délivra Israël de la main des Égyptiens, et Israël vit sur le rivage de la mer les Égyptiens qui étaient morts. Israël vit la main puissante que l'Éternel avait dirigée contre les Égyptiens. Et le peuple craignait l'Éternel, et il crut en l'Éternel et en Moïse, son serviteur. Parole du Seigneur. Amen. Merci, pasteur. Legliz, Bondye beni nou. Amen. Bondye beni nou. Amen. Ann nou fè yon ti rete kanpe. Ann nou fè yon ti rete kanpe. Ann nou salye mèt nou. Ann nou leve men nou anlè pou nou di mèt nou mèsi. Kote l fè nou pase yon semèn an byen. Kote ke gen ki moun ki pa vin la. E pa vini yo pa ta vini. Men gen ki pa ka mache. Gen ki kouche lopital. Gen k ap panse yo grangou, yo pa ka manje, men yo pa ka al nan bouch yo. Men si nou gen de men nou, ann nou leve de men nou anlè pou nou di Senyè nou mèsi. Ann nou salye non mèt nou an. Ann nou salye Sentespri. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ebyen Bondye gen yon pakèt bagay li pa fè pou nou, m pa tande nou non. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Menm jan otè an di, si m la toujou se gras a ou. Se gras a Senyè a ki fè nou la a. Si n kapab respire se gras Senyè a. Paske gen anpil bagay ki fèt pou nou pa respire. Gen anpil bagay ki fèt pou nou pa la a. Men Bondye fè nou la a. Pou nou kòmanse chant, pou nou kòmanse sèvis nou, n ap ouvri chan desperans nou dans le numéro 149, français, Chant d'espérance. Mon Jésus, je t'aime, je te sais à moi. Je fuis les plaisirs de ce monde pour toi. Sauveur qui fait grâce à tout cœur repentant. Si jamais je t'aime, c'est bien maintenant, mon Jésus. Mon Jésus, je t'aime, je te sais à moi. Oui, je fuis les plaisirs de ce monde pour toi. Oh oui, Sauveur. Sauveur qui fait grâce à tout cœur repentant. Si jamais je t'aime, c'est bien maintenant, mon Jésus. Mon Jésus, je t'aime, je te sais à moi. Je fuis les plaisirs de ce monde pour toi. Oh oui, Sauveur. Sauveur qui fait grâce à tout cœur repentant. Si jamais je t'aime, se kantik tout zanj yo. Si se pa t lanmou sa maten an, pa gen nou youn ki t ap la. Aprè konsa, yo t ap rele nou defen, yo t ap di moun ki te mouri. An pa sonje frè entèl, men se lanmou sa ki fè nou ka la a. Zanj yo, je m se sou li ye sèlman. M pa konn ki lè w ap aji pou mwen, tankou yon bebe ki bezwen manman. Se konsa nanm mwen bezwen ou, Senyè. Ann repete sa ansanm. Je m se sou ou li ye sèlman. Pa konn kilè w ap aji pou mwen. Tankou yon bebe ki bezwen manman. Se konsa. Se konsa nanm mwen bezwen ou, Senyè. Je m se sou ou li ye sèlman. Amen. Amen. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et guérit toutes tes maladies. C'est lui qui te donne la force et te couronne de bonté et miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vie et qui te fait rajeunir comme l'aigle. Gran 2, 3 fwa 5, Papa nou ki bon nan syèl la, nou beni non'w, ba'w lwanj, nou ba'w glwa, sèl mérite. Mèsi, Papa, pou pitit ou, 2, 3 fwa 5 ki vini reyini maten an nan tanp ou. Koute, Papa, vin ba adorasyon kòm sèl mérite. Mèsi pou fidelite, mèsi pou pwisans ou. La Bible dit, lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous-mêmes. Mèsi pou sali ke ou ban nou atravè Jezikri. Kote ou retabli koneksyon ansanm avèk ou. Nou beni non'w, mèsi pou gras ou, mèsi pou lavi tout peche nou. Mèsi pou fidelite ou nan lavi nou, Papa. Mèsi pou dimanch pase nou te la, men jodi ankò, nou retounen an depi de tout difikilte. Nou di'w mèsi pou gras ou, mèsi pou pwisans ou, nou te pwoteje nou semèn de Dieu la mè, nou monte desann, nou te travay. Gen moun ki te lakay la, mèsi pou fidelite ou, Papa. Nou kontan de tout fason pou kominote a k ap reyini. Nou konnen yon jou, se pa sèl ou menm kominote sa k ap reyini, se tout kominote ki va reyini ansanm devan gran twòn nan, nou tout va adore w an espri an verite. Mèsi pou fidelite ou, mèsi pou pwisans ou, mèsi pou legliz ke ou mete, ou di, je bâtirai mon église et que les portes du séjour des morts ne pourront donc point contre elle. Nou konnen advèsè a voye flèch kont legliz, men ou di les portes du séjour des morts pa ka fè l anyen. Mèsi pou pitit ou, 2, 3 fwa 5 ki bouke, chaje, fatige. Ou di, venez à moi, vous tous qui boutez et fatigués, w a ban nou repo. Mèsi pou repo w ap bay pèp ou, 2, 3 fwa 5. Mèsi pou amour infini. Amour infini, ou di, je t'aime d'un amour éternel. Amour gran pou nou menm, Papa. Mèsi pou fidelite, mèsi pou pwisans ou. Mèsi pou wout w ap fè avèk nou, Bondye ki fidèl, Papa, ki gran, ki pwisan, 2, 3 fwa 5. Nou konte sou ou, Papa, nou beni non'w. Nou konnen advèsè a voye flèch, men nou konte sou ou. Mèsi pwisans ou, Papa. Men chak moun ki la pou pwoblèm diferan, gen moun ki pwoblèm de maladi, ou menm ki gran medsen pa ekselans, w a entèveni pou yo menm 2, 3 fwa 5. Mèsi, w a touche yo, Papa. Pawòl la di qu'il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui doit être tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. E gen moun ki gen pwoblèm imigrasyon, Papa, w a aji pou yo. Ou se avoka tout ka, w a pale pou yo 2, 3 fwa 5. Men chak moun ki sòti pwoblèm diferan, aji pou yo, Papa. Gen moun ki pwoblèm nan fwaye yo, Papa, ou entèveni, Papa. Mèsi, Papa, pou pwisans ou. Mèsi pou wout w ap fè avèk nou, Papa, nou beni non'w. Jodi a, jounen espesyal kote, e espesyalman jounen fèt dè pè. Papa, 2, 3 fwa 5, Papa, mèsi pou gras ou, pwisans ou. Mèsi pou chak papa k ap travay di, k ap leve bonè, k ap rantre ta, k ap pran swen fanmi yo. Ou va konsolide yo, Papa, ou va ba yo lasante. Mèsi, w ap mete lajwa nan fanmi, w ap mete lapè. Mèsi, Papa, pou pwisans ou, se Bondye fidèl, nou beni non'w. Mèsi, Papa, pou gras ou, nou beni non'w. Kanpe pou nou. Mèsi pou fidelite ou. Mèsi pou wout w ap fè avèk nou, Papa. Lage Ayisyen 2, 3 fwa 5 k ap viv nan kominote isit la, Etazini, 2, 3 fwa 5, kote de jou an jou ap tande movèz nouvèl. Men sèlman nou di konsa que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Se sou ou ke nou konte. Paske nou pa gen rega ap tande sa jounèl ap di, men nou gen rega fikse sou ou menm. Paske ou se Bondye fidèl, ou mete nou isit. Ou gen pwojè, gen pou nou menm pwojè de paix, non de malheur, afen kab donne nou avni, esperans. Mèsi, Papa, pou fidelite ou. Mèsi pou lè mizisyen. Mèsi pou lè chantè, mèsi pou lè teknisyen. Chak moun ki te nan sèvis la, 2, 3 fwa 5, ki fè aktivite, k ap anbeli, Papa, nou lage pastè Mè ak fanmi li, w a pwoteje li avèk fanmi li, lage komite legliz la nan men w, 2, 3 fwa 5 k ap travay, w a enspire yo, pou yo ka fè travay, se yon soti de ou menm. Papa, mèsi pou fidelite ou, mèsi pou wout avèk nou, 2, 3 fwa 5. Men ofrann gen pou fèt, 2, 3 fwa 5. Men chak moun k ap vin nan kabare sa, ouvè pòt pou yo, w a ba yo pwomosyon nan travay, Papa, w a ogmantasyon de salè pou yo menm, Papa. Mèsi pou pwisans ou, 2, 3 fwa 5. Sèvitè w la gen pou di, ainsi parle l'Éternel. Pa kite l pale selon li menm, li va soti anwo, afen ke chak moun kab edifye. Papa, nou beni non'w. Mèsi pou jounen sa non, Papa. Mèsi pou pwisans ou. Kanpe pou nou, 2, 3 fwa 5, mèsi pou fidelite ou, nou konte sou ou. E nou gen rega fikse sou ou menm, pou nou pa tande sa moun ap di, sa lèzòt moun ap di, men nou gen rega fikse sou ou. Si n ap tande sa bouch a moun ap di, sa nouvèl ap bay, n ap twouble. Men ou di que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Mèsi pa aji pou nou, 2, 3 fwa 5. Mèsi pou chak pitit ou ki la pou pwoblèm diferan. Ou va aji pou yo, Papa. Petèt nou pa konnen, gen pwoblèm nou pa site, ou menm ou konnen tout bagay, 2, 3 fwa 5. Mèsi pou fidelite ou, Papa. Ou di pa son soupi inexprimable, ou konnen yo, 2, 3 fwa 5. Mèsi ap aji. Mèsi pou pwisans ou, nou konte sou ou, Dye lavi nou. Mèsi ap konte sou ou, Papa, nou konte pou fidelite ou. Dirije lavi nou, Papa, nou kwè sa, se paske nou menm nou di, au nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen, amen, amen. Mèsi. Jezi viv nan mwen, oh li viv. Jezi viv nan mwen, Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen, se Kris ki viv nan mwen. Ann nou di mèsi, Senyè. Mèsi. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou fidelite ou, Senyè. Mèsi pou amou ou, Senyè. Nou di Senyè a mèsi pou opòtinite li ba nou chak ki la maten an, ki vin nan prezans li, ki vin adore nan espri an verite. N ap mande si gen yon grenn moun la ki vizite nou pou la premyè fwa, kapab fè yon ti kanpe pou legliz. M wè tout moun ki la se moun lakay. An nou frape men nou pou tèt nou. Nou di Senyè a mèsi pou sa. Paske li ba nou opòtinite maten pou nou kapab la ansanm avèk nou. E nou pral ranmase don e ofrann. N ap mande ofisye kapab pase pou ranmase don e lèzofrann pou nou a la glwa de Dye. Pandan n ap ouvri chan desperans nou dan le nimewo 50 kreyòl ki di pran lavi m Senyè Jezi, mwen vle konsakre li ba ou. Mwen mande yon ti konpa silvouplè mesye m yo. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi, nou kapab chita. Nou swete nou bon dimanch dans le nom de Jésus. N ap fè plas a pastè lè si nesesè. Amen. Pourquoi aller trop loin? Pourquoi aller trop loin? Amen, amen. Amen, legliz. Bondye beni nou. Amen. Nou bay Seyè a yon gwo aplodisman pou sa l ye e pou sa l ap fè pou nou. Amen. Pa gen tankou l. Amen. Li se yon Bondye ki reyèl. E nou fèk sot chante pou di nou poko louwe w ase. Pou sa Bondye fè pou nou, èske nou ka louwe l ase, kretyen? Amen. Nou kwè ke chak moun ki la, ou gen yon temwayaj espesyal de sa Bondye fè pou ou e sa Bondye ye nan lavi ou. Ankò yon fwa, nou santi nou kontan pou nou kapab ansanm, pou nou kapab adore Leseyè an espri e an verite. Donk, moman rive kote nou pral antre dans le message de la parole de Dieu, men avan tou, nou ta renmen remèsye tout lòt lidè yo pandan ke nou pa t la, ki te pran la relève, e nou di Bondye mèsi pou yo, e du plus profond de mon cœur, frè mwen di nou legliz, nou te manke w anpil, sa vle di 2 semèn san ou menm, se pou la premyè fwa m fè 2 semèn deyò, dòdinèman se yon dimanch, men fwa sa, m te fè 2 semèn deyò e m te manke w anpil. Amen. Donk mwen kontan pou m kapab ansanm avèk ou, pou nou kapab adore Leseyè an espri e an verite. Donk nou konnen jodi a se dènye dimanch nan mwa. Donk nou ta renmen pran moman sa kòm etan yon moman advantis pou nou kapab salye tout moun ki t ap selebre pandan mwa de jen an. Donk si ou t ap fete fèt de nesans, ou t ap fete anivèsè de maryaj, ou t ap fete nesans de konvèsyon, oubyen nenpòt bagay ke w t ap selebre pandan mwa de jen an, kite m di w, apre mwa de jen sa, ou gen pou yon lòt jous lòt ane. Men nou ta renmen pran moman sa pou nou selebre ansanm avèk ou, pou nou swete ou bòn fèt. Donk ou menm ki la, n ap mande w fon ti kanpe, e konsa nou kapab rekonèt ou e swete ou bòn fèt nan non Seyè a. Èske nou gen moun ki t ap fete nan mwa de jen? Oh, amen! Oh, gloire à Dieu! Ouh, gloire à Dieu! Gloire à Dieu, gloire à Dieu! Oh, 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 gloire à Dieu! Nou gen tout yon seri de gwo zotobre ki t ap fete pandan mwa sa, pandan ke n ap mande worship team nan kapab pase pou chante Happy Birthday pou yo. E mwen menm, m ta renmen beni nou pa lapriyè. E kite m di w, a nou tout ki ap fete, nou di Bondye mèsi pou ou, nou se yon sèl fanmi dans le Seigneur, nou beni non Bondye pou ou, e non sèlman sa, nou apresye bèl travay ke w ap fè nan ministè a, ki se ministè ayisyen nan legliz Church at the Cross. Ankò yon fwa, nou apresye w, nou renmen w dans le Seigneur, e n ap mande Bondye pou kapab jete benediksyon sou ou an abondans. Pandan ke w kanpe, ban m di legliz kapab jwenn ansanm avèk mwen. Legliz, èske w ta renmen jwenn ansanm avèk mwen pou nou kapab priye pou sè Florida, pou sè Isabelle, pou notre pasteur, le pasteur Salomon, amen. E nou gen ansanm avèk nou la sè Moïse, amen. E nou genyen de l'autre côté, ok, se la sè Moïse. Donk nou pral mande w pou kapab jwenn avèk mwen dan lapriyè pou nou kapab leve moun sa. An nou fon ti kanpe pou nou kapab fè sa pandan ke worship team nan ap vini pou chante Happy Birthday pou yo, à la gloire de Dieu. Tendre Père Céleste en Jésus-Christ, bon Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou bonte w. Mèsi pou chak manm legliz e mèsi pou chak moun sa yo k ap fete fèt de nesans yo. Nou mande w tanpri souple Papa pou kapab jete dè benediksyon sou yo an abondans e nou di w mèsi pou apèl ke w gen nan lavi a yo kote y ap travay nan ministè sa ke w konfye nou. Nou mande w tanpri Papa pou kapab beni yo e beni fanmi a yo as well, pou yo kapab kriye pou yo di, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Papa, tanpri souple, ou menm ki konn dezi kè a yo, ou menm ki konnen gran rèv ke yo genyen, piske nan pawòl ou nou li ke w di konsa, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Nou mande w tanpri, Papa, nan amou, mizèrikòd e gras ou, pou kapab fè rèv sa yo vin devni yon reyalite e pèmèt ke, Seyè, yo kapab de dévèsé de tout bénédiksyon ki sòti bò koté-w. Sé kri kè pa nou dévan-w maten-an, a lega de tout moun sa yo. Nou priyé-w konsa, dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Et l'église dise, et l'église dise, Amen. Pandan ke worship team ap chanté pou yo, n ap mandé fwa sa, paske nou konnen, nou gen moun ki palé laten, pa vré? Sè Esther di n ap fè l an fransè é an anglè. Amen. Gloire à Dieu, ann alé avèk yo. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, God bless you. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Amen. Thank you so very much. Donk, n ap mandé ou, apré sèvis-la, jwenn avèk moun sa yo pou kapab salyé yo à la gloire de Dieu é fè yo konnen kòman ou aprésyé yo é kòman ou renmen yo. Mèsi, nou mèt chita. Donk, nou pral antré dans le message de la parole de Dieu. D'ores et déjà, nou di mèsi a pastè Pierre ki té gentan fè lecture de la parole pou nou. N ap sèlman mandé w pou kapab ouvri Bib ou avèk mwen ankò dans ce même passage. Jeneralman, mwen pa tèlman renmen préché textual mesaj ki sòti de tèks, de vèsè an vèsè, men maten-an nou ta renmen mandé w anba pwisans Sentespri a, pou kapab prété yon atansyon soutni pandan ke nou pral préché sou yon sijè ki di Letènèl konbatra pou vou. Amen. É si sa oke ansanm avèk ou, m ta menm mandé w pou kapab di moun ki bò koté w la ke Letènèl konbatra pou vou. Amen. Il se pourrait bien, amen, il se pourrait bien ke ou kapab pa konnen sa k ap pase nan lavi moun ki chita bò koté w la. Ou dimwen ou kapab pa konnen ki jan de peripesi ke l ap travèse. Ou dimwen ou kapab pa konnen, paske youn nan bagay ke nou wè, se ke l'apparence est souvent trompeuse. Maten an, m t ap pale avèk pastè Pierre, li di, pas, mwen gen doulè. M di, pastè Pierre, tèlman ou fre, m pa t ap menm panse vrèman ke ou se yon moun ki genyen doulè. Men li di, wi, pastè, m gen doulè. Donk, se ke l'apparence est souvent trompeuse. Pafwa yon moun ou wè k ap ri, yon moun ki toujou gen kè kontan, men konsa tou moun sa kapab fè fas a des moments difficiles. Li kapab yon pwoblèm mantal, li kapab yon pwoblèm fizik, li kapab yon pwoblèm ekonomik, li kapab yon pwoblèm konjigal, li kapab yon tip de pwoblèm. Men maten an, m gen bòn nouvèl pou ou. E bòn nouvèl ke m gen pou ou, m ta renmen fè w konnen ke w pa poukont ou nan batay sa. Batay sa se pou Leseyè li ye, kite Leseyè pran chaj la. E se sa k fè nan Egzòd chapit 14, vèsè 14, Labib di nou konsa, Letènèl konbatra pou vou, e ou menm kisa w dwe fè? Gardez le silence. Donk, an kèlke sòt, mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, maten an m ta renmen raple w ankò ke ou pa yon pitimi sangadò, men w gen yon gwo Letènèl, ki se Letènèl dèzame, ki se le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, ki se Alpha et l'Oméga. Li di konsa, m avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde. Donk, pwoblèm ke w ap travèse maten an, mete pwoblèm lan dèyè, men fokis sou Jezikri, paske Kris est la réponse. Èske w kwè nan sa vrèman? Si w kwè nan sa, nou di yon amèn à la gloire de Dieu. M ta renmen w remanye, di moun ki bò kote w la ankò, paske m santi gen yon moun ki bezwen yon mo dankourajman sa maten an, pou di konsa ke m pa poukont ou, men m gen yon gwo Bondye k ap konbat pou mwen. Di moun ki bò kote w la, avèk yon lanmen ki solid, avèk fòs e kouraj, di moun nan konsa, ke w pa poukont ou, sèlman gade silans, paske Letènèl ap batay pou ou. Amen. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Nan Egzòd, se yon liv ke nou rele dezyèm liv de la Pentateuque, ki ekri pa Moyiz. E Moyiz, nou byen kontan nou gen frè Moyiz avèk nou maten an. Donk, se pa Moyiz sa, se yon lòt Moyiz. Donk, li pale nou de la sortie de l'Égypte, la sortie des Israël de l'Égypte anba lesklavaj, e ki moutre nou yon evènman prensipal ki moutre kote vrèman avèk Jezikri nou kapab soti anba lesklavaj pou nou kapab rele moun ki lib. E se si, aktyèlman nan etid biblik, n ap etidye lafwa, kote nou baze sou Ebre chapit 11, ki se le chapitre même de la foi, pandan ke n ap panse a se mesaj, epi nou ap panse a Jozèf. Nou t ap panse a Jozèf paske nan Ebre chapit 11, le vèsè 22, Labib onore lafwa ke Jozèf genyen, e lafwa ke Jozèf genyen, se te yon bagay ki ekstraòdinè, paske nou wè ke pandan ke Jozèf ta pral mouri, pandan ke li te sou sa ke nou rele an franse, sur son lit de mort en 1804. E pa 1804 apre Jezikri, non, men sa se an 1804 avan Jezikri, paske lè nou di 1804, gen moun ki di, oh, sa se endepandans Ayiti, men non, se poko la, nou poko la, nou te avan Jezikri. Misye te pwofetize pou te kapab eksplike ke Jezikri, ki se an kèlke sòt yon tipoloji de Moyiz, li pral delivre pèp Izrayèl la anba esklavaj. Li te deja pale e evoke pou fè konnen ke la sortie de fils d'Israël, li gen pou l fèt kanbyenmenm, e pli ta, nou pral wè 350 ane. 350 ane apre ke pèp la vrèman, li pral libere, kote Bondye pral koupe lanmè a an de, kote Labib di konsa, la voix de l'Éternel pale avèk yon gran van ki te rive, kote pèp Izrayèl la janbe lamè wouj a pye sèk. E pandan ke l janbe lamè wouj a pye sèk, Labib di nou konsa, se tankou se de mi ki moute, kote vrèman pèp la delivre de lamè wouj, epi ame Filisten an pral peri dan lamè wouj. Kite m di w maten an, kretyen, malè ke ènmi an atann pou ou a, sa l di ki pral rive w la, sa l gen an pèspektiv pou l pral fè w la, kite m di w, o non de Jezikri, ou kapab di konsa, viktwa se pou mwen. Okontrè, kote l panse w pral peri, se delivre w pral delivre. Èske w kwè nan sa, kretyen? Di moun ki bò kote w la, delivrans ou pa two lwen. E non sèlman sa, nou wè ke liv sa ki ede nou a konprann sa ke nou kapab rele la traversée de la mer Rouge, ki se yon istwa, pou mwen menm kapab di, se yon istwa ki pli rich. Paske li senbolize sa nou te kapab rele listwa relijyez. Poukisa? Paske pèp Izrayèl te dan lesklavaj pou yon gran nonb de tan, yo t ap pase mizè. E Labib di konsa, Letènèl andisi le kè de Farawon. E kote vrèman li sèvi avèk Moyiz, e non Moyiz la vle di sove dèzo, paske alepòk ke Moyiz fèt, se te yon moman ki te vrèman difisil, kote t ap tiye tout ti gason, alò ke manman Moyiz te trè entelijan, li mete li nan yon ti panye, li fè l al desann nan Jouden an, kote pitit wa Farawon yo t ap pase, e kounye a Moyiz pral leve anndan fanmi Farawon an, epi plita, li pral kanpe pou laverite, li pral fè sa ki bèl e byen, kote vrèman li pral kanpe sou la parole de Dieu, paske Labib di nou konsa ke pawòl la se yon limyè li ye. Si w ap viv selon la parole de Dieu, si w gen la parole de Dieu nan lavi w, gon seri de bagay ou p ap kapab mele ladan, ou kapab fèt nan yo, paske pa bliye Labib di konsa, wi nou nan mond lan, men nou pa dwe konpòte menm jan ak mond lan, okontrè, ou se la lumière du monde. Kite m di w kretyen, mwen menm avèk ou jodi a, wi nou kapab viv nan yon mond kote vrèman nou wè bagay yo transfòme, la rezon li ranplase pa. pa tout yon seri de bagay ki pa fè je Bondye konfyans, ou di mwen nou kapab wè sa ki nòmal yo kounye a, se yo ki parèt kòm etan inòmal, sa ki bon yo, se yo ke moun yo pran kòm etan des mauvaises choses. Lemonn ap viv nan yon tan kote vrèman chak moun ap bat pou yo satisfè pwòp tèt pa yo, avèk pwòp dezi pa yo, alò ke yo bliye ke dezi chanèl yo, yo p ap pote fwi ki soti kote Lespri, men okontrè, menm anndan legliz jodi a, n ap gade moun ki gen Labib an men, olye ke yo kanpe sou la parole de Dieu, pou yo di nou kanpe sou le roc solide, men yo pran la parole de Dieu pou kapab mennen yo a pwòp enterè a yo, e yo bliye ke pawòl la se pou fè la gloire de Dieu, pawòl la se pou edike nou, pawòl la se pou transfòme nou, pawòl la se pou nou fè nou gen espwa, menm lè dezespwa ap travèse nou, men pou nou toujou gen espwa, paske pawòl la i ban nou lavi, pawòl la i menm ban nou lavi aprè lamò. Il se pourrait bien ke w kab di kòman Moyiz te fè leve dan la famiy wayal, epi pou pi devan, li pral resevwa yon apèl de Dye pou fè yon bagay ki totalman opoze a la famiy wayal. Kite m di w yon ti bagay kretyen. Se pa paske w ap viv Ozetazini pou w viv menm jan avèk moun k ap viv Ozetazini, tande. Paske jodi a Ozetazini, ou pa ka defini ni sa ki fi ni sa ki gason. Nan Ozetazini kounye a, ou pa ka konnen ni sa k manman ni sa ki papa. Pafwa timoun yo kounye a menm, timoun yo pi derespektan. E tandiske nan tan pa mwen, si manman m ap pale ak yon moun, pou m ta di manman m se pa konsa sa ye, monchè, m t ap pran bwa. Yo t ap pase m yon bon rigwaz. Paske lè granmoun ap pale, timoun pa ret anba bouch a yo. Men kounye a, timoun yo w ap pale, yo di w, non manman, you lie, that was not the way it was. Eh! Nan tan pa m nan konpè, hein! Ooh! Aktyèlman, nan tan pa mwen, granmoun pa t menm bezwen gade w, pa t menm bezwen pale avèk ou pou w konprann sa yo di w, yon rega sèlman yo ba w, ou wè kòman tout bagay chanje, kòman w chanje. Donk, Ozetazini jodi a, kretyen, se yon peyi kote vrèman, malgre nou di se in God we trust, men nou wè yon seri de bagay k ap pase Ozetazini jodi a ki mande nou a reflechi. Dènyèman, m ap koute yon jèn ti gason ki ap fè komedi. Li di konsa, Resanm ke istwa tps pou Ayisyen an, se tankou se nan yon televizyon ye, epi yo ba yon timoun kenbe remòt kontwòl la. Li di timoun nan ki pa menm konnen sa l ap fè, pafwa li peze, li di konsa, oh, tout moun ki gen tps pa bezwen fè kè yo sote ankò, tout bagay oke. Epi an demen maten w leve, yo di w, oh non, tps pral cancel. Epi ti ga, kòmsi ou pa konn kote ou kanpe vrèman kretyen. E Ayisyen, ki se yon pèp ki travay tèlman di, yon pèp ki gen tèlman fyète, yon pèp ki ede lèzotre peyi a deveni endepandan. Si w ap koute sa yo di de nou menm, ou t ap dekouraje. Gon jèn dam ki rele Kelly Megan, lè w ap tande fason dam sa ap pale de Ayiti, Se tankou nou pa menm yon èt imen. E pandan se tan, li bliye se nou ki ede Lèzetazini a rive kote l ye a. Men kisa m ta renmen di w, kretyen? M ta renmen di w, moman sa yo gen pou yo pase. Bagay yo gen pou yo chanje. E delivrans an nou, li pa soti de yon gouvènman. Aktyèlman, m renmen John F. Kennedy, lòske misye deklare, li di konsa, se pa sa peyi a ka fè pou ou, men kisa w ka fè pou peyi a. Lèzetazini, yon peyi kote w ap gade, ou travay pandan tout 5 oubyen 7 jou nan semèn nan, ti chèk yo ba w la, depi anvan li rive lakay, depi anvan li rive nan men w, yo gentan koupe tèt a l, yo pran taks a yo. Ou ta di w fini. W al nan store, w achte yon bagay pou 1 dola, ou still peye taks sou li. Sa vle di, lè w ap gade sistèm nan, jan sistèm nan ap evolye, M ta renmen fè w konnen, kretyen, pou w di konsa, lemonn se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Paske si w rete sou sa k ap pase nan monn sa, dekourajman ap pote w ale. Si w ap gade sa k ap pase otou de ou menm jodi a, ou ap menm pa bay lavi a enpòtans. Men lè nou sonje sa la parole de Dieu di, li di se pèleren w ye, kretyen. Se pase w ap pase, demè w pa isit, men demè w se avèk Jezi pou le tan e pou letènite. E se sa k fè jodi a, mwen menm si m ta va gen yon gouvènman, m t ap rele gouvènman pa m nan Jezi. Paske anpil bèl pwomès yo fè nou. Se sa k fè gen yon otè ki di konsa, l'homme aux abords du pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. Yo te fè nou anpil bèl pwomès, men konbyen nan pwomès yo ki kenbe? Men Labib di nou konsa, ke Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Kite m di w kretyen, pafwa w rive nan de moman, ou pa konn si pou w moute, si pou w desann, men pa enkyete w, gen zye w sou Jezikri. Èske w ta renmen di Sòm 121 ansanm avèk mwen? Ann nou di ansanm, kretyen. Ann nou di l ansanm, ann ale rapid ansanm avèk mwen. Sòm 121, Je lève mes yeux, d'où me viendra le secours? Amèn. Maten an m ta renmen ou wè istwa pèp Izrayèl la nan yon lòt fason. Men sa nou pral fè. Sa nou pral fè, nou pral pran l de vèsè an vèsè epi aplike l nan lavi yo maten an. E nan lavi tout kretyen, se byen malere kretyen, kite m di w, il n'y a pas de rose. Anpil moun panse depi m se kretyen ke tout bagay pral mache byen. Ah! Pridan. Okontrè, Labib di konsa, menm lèzeli, Satan p ap sispann atake w, e l ap atake w jous o pòt di syèl. Depi l ap atake w, depi i wè w vle fè sa ki bon, l ap atake w pou kapab pèmèt ou tonbe. Men sa ki bèl la, kretyen, sa ki fè m kontan, se paske Labib di konsa, sa ki nan mwen an, i pi fò pase sa ki nan mond lan. Donk, an kèlke sòt, la présence de Jésus-Christ dans votre vie, i pèmèt, malgre gon seri de bagay k ap rive, men viktwa se pou ou li ye kanbyenmèm. Èske w kwè sa, kretyen? Gen viktwa, wi, nan Jezi. E pa pwòp fòs pa w, non. Si se sou fòs pa w, w ap tonbe. Si se sou fòs manman w ak papa w, w ap tonbe. Si se sou fòs zanmi, w ap tonbe. Si se sou fòs kanmarad, frè oubyen sè, w ap tonbe. Aktyèlman, gen yon otè ki ekri, li di konsa, zanmi sou latè se bwa pouri yo ye. Ou konn lè w al mete fòs ou sou yon bwa pouri, sa l fè? I tonbe. Donk, an kèlke sòt, maten an, m ta renmen ou wè cette histoire de la mer Rouge yon lòt fason maten an. Il se pourrait bien que chak moun ki la, ou gon lamè wouj ke w pral travèse. E youn nan bagay ki bèl nan istwa lamè wouj la, se ke Moyiz, Bondye sèvi avèk li pou li mennen pèp la, men Moyiz vin rive nan yon koridò kote li pa ka ni moute ni desann, paske devan l men lamè wouj, epi dè dwa l men lame Farawon k ap vini, li pa konnen si pou moute, si pou desann, men li konnen ke gen yon Bondye ki nan syèl la ki fidèl, ki kapab rele, e Bondye te gentan fè yo pwomès ke l ap delivre yo, e non sèlman l ap delivre yo, l ap mennen yo a latè pwomiz. Konbyen moun ki kwè nan pwomès ke Bondye fè yo? Si w kwè nan, annou chante l ansanm avèk mwen. Ce que sa bouche, sa, Alelouya! Alelouya! A, wi, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se ke Kris, li te gentan fè yon pwomès, e pwomès li yo, se sèten, pwomès li yo, se wi e amèn. Nan vèsè 1 a 9 la. Nou wè gon gwo malè ki plandye. Si nou ta va wè l nan yon sans istorik, nou ta kapab di se l'épée de Damoclès ki plandye sou tèt pèp Izrayèl la. Mwen menm avèk ou jodi a, nou kapab di, se tankou se épée de Damoclès ki plandye sou tèt an nou. Aktyèlman, youn nan bagay ke m renmen, pa gon moun ki chita nan asanble a la, ki gon madanm oubyen ki gon pitit, oubyen ki gon fanmi, k ap di m ap chita, m ap tann pou lamann sot nan syèl tonbe pou mwen. Chak moun, petèt ou ka pa jwenn kote pou al pontche, men tout moun vle al pontche, wi kretyen. Pa gon moun ki vle chita lakay kounye a, tout moun vle al pontche. Espesyalman si w gon bèl ti madanm. Hum! Tankou pastè ki gen bèl ti madanm ki chita dèyè a la. Li pa ta vle pou madanm nan chante lè m te kay manman, bèl rad m te konn mete. Amen, gloire à Dieu. Donk, an kèlke sòt, pafwa, moun nan ka pa plenyen. Men gon bagay li di ki fè w a reflechi, wi, kretyen. Espesyalman si w se gason lakay la. Medam yo gon defo di, cheri ann al fon ti flannen. Epi lè w tande flannen, kote yo tonbe ak ou nan mòl la, yo tonbe ak ou dirèkteman. Li pa mande w pou w achte anyen. Li di, cheri, sa w panse de wòb sa? Si w se nèg ki entèlijan, kite bous la lakay la. Pa lage bous la. Donk gen yon plan ki plase nan chapit 14, vèsè 1 a 9, vèsè 1 a 9, li moutre nou an kèlke sòt gen yon plan ki pase kote vrèman pèp la fè fas a yon moman ki vrèman difisil e lanmè a, li prezante yon gwo obstak nan lavi w. Kite m di w, kisa ki obstak pou ou maten an? Ki obstak w ap travèse maten an? Ki obstak li ye? Ki gwosè li? Ki dimansyon l? Ki wotè li? Kite m di w kretyen, menm si te pi gwo pase tout lòt pwoblèm, Bondye gen yon pwomès pou ou. Tande kretyen. Kris gen yon plan pou ou. Jezi gen yon plan pou ou. Bagay yo p ap rete konsa. Epi nan vèsè 10 a vèsè 14, nou pral wè yon gwo, gwo pwoblèm ki prezante devan nou kounye a. Non sèlman ke lamè wouj prezante, nou pa ka travèse l, men kounye a men nou gen yon lame dèyè do nou. Se ta ke m kapab di w les exigences de la vie. M sonje Pòtoprens, pafwa w konn pa wè ki kote dlo ap sòti nan wòch la. Espesyalman lè w gen pitit kretyen. Pa egzanp, ou ka gen yon bon grangou di w reziye w, wi. Men lè w tande ou gen timoun, w achte yon wayal bay, li fin manje menm kote a, li te di w grangou, li di w grangou ankò. W achte 15, 15, kòman yo te rele biskwit yo ankò? 4 pou 15! Bon, mezanmi, kretyen, nou sonje bon 4 pou 15 lan, bon rale avèk yon dlo sik. Kilè nou pa t gentan pase nan bagay sa yo? Tout moun sa yo moun ki te rich. W al achte yon bokit dlo nou twa benyen ladan wi. E lè w tande 4 pou 15 la avèk yon dlo sikre a, i kenbe w wi kretyen. Pen yo te bon alepòk. Men pafwa gen pwoblèm ki genyen. Men lè w tande w fin bay timoun nan sa, ou menm ou ki granmoun, ou reziye w kenbe, ou mare senti w. Men timoun nan, i fin bay sa, i di w i grangou ankò, i di w i grangou. Pafwa nèg yo konn menm pran lari a, yo pa wè menm kote y ap prale. Sa fè w wè, chak pèp ayisyen, m gen anpil respè pou ou. M respekte nou anpil, pèp ayisyen. E se sa k fè lè yon moun ap betize avèk pèp ayisyen, m di se paske w pa konn ak ki moun ou annafè. Espesyalman Lèzetazini. Yo kolonize nou. Nou pran endepandans la ba yo. Sa vle di, lame de kako mete ansanm, yo ekspilse yo. Yo ekspoze yo, yo kolonize nou ankò. Nou goumen ak yo aktyèlman la. Nan moman sa m ap pale ak w la, si w fè nouvèl w ap konn Ayiti kolonize ankò pa Lèzetazini. Pandan ke moun pa ka vwayaje Ayiti, alò ke avyon militè ap debake san grate tèt. Bon kote bandi yo? Donk kretyen, i moutre nou ke i gen yon gwo lame k ap vini, pèp la pa konnen kisa pou yo fè. Enben, kite m di w kretyen, lòske w wè fè plis nwa, se lè sa li pral jou, tande kretyen. Pandan w wè plis fè nwa, nan vèsè 15 pou rive nan vèsè 22, i gen yon bagay ki pral fèt, sa k pral fèt la, an nou rele yon mirak. Si w menm jan avèk mwen maten an, anpil nan nou nou bezwen yon mirak maten an. Ba moun ki, fon ti frape moun ki nan do, ki chita bò kote w la. Frape li nan do, frape li nan do, frape li nan do. Di, sister, brother, ou bezwen yon mirak maten an. M pa konnen ki tip de mirak ou bezwen. Gon moun se mirak gerizon. Gon moun se mirak pou peye kòb kay la. Gon moun se yon mirak ki bezwen pou voye timoun yo lekòl. Gon moun se yon mirak ki bezwen ke timoun yo fè pase mizè. Gon moun ki gon mirak, li bezwen Bondye pou li delivre li. E delivrans ou pa lwen, kretyen, paske nan men Jezikri. Ebyen, gon mirak ki fèt, se ke Bondye pral itilize. Aktyèlman, men sa m renmen nan pasaj sa, wi. Baton. Lè Labib di konsa ke Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement, se yon bagay ki ekstraòdinè pou mwen, paske menm baton ke Moyiz te konn a itilize lè Bondye te voye 10 plè sou pèp Ejip la, se menm baton sa ki pral delivre yo ankò, kretyen. Se ak menm baton sa ke Letènèl pale ak Moyiz, li di Moyiz, lonje baton an. Kretyen, lè Labib di konsa, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. M pa ta renmen w pran l nan yon move sans. Sa l ap pale ak moun ki gen lafwa, wi. Li pa pou tout moun, non. Moun ki gen eksperyans ak Bondye. Moun ki konn ki Bondye ke y ap sèvi. Moun ki konnen nan batay ke li te konn ye a, Bondye delivre deja, li gen eksperyans ak Bondye, li vin di konsa, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Epi Moyiz lonje baton an. Aktyèlman, gen yon gwo diskisyon k ap fèt antre les historiens, moun ki etidye la jewografi, moun ki etidye sa ke nou te kapab rele akeyoloji. Gran pwoblèm ki genyen se ke nèg sa yo stil pa kapab konprann kòman van sa fè divize lanmè a an de, e non sèlman li divize lanmè a an de, li mete de gwo miray. E nèg yo travèse a pye sèk. Èske w sonje pasaj ki di konsa, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux, e kisa l fè? An nou ba Leseyè yon gwo bravo maten an kretyen. Men poukisa n ap bay Leseyè yon gwo bravo? Gen de sitiyasyon ke w ye, moun te dwe fin pale w de mal deja. Gen de sitiyasyon ke w ye, ou ta dwe gentan mouri deja. Men se paske l'ange de l'Éternel. Bon, kite m di w kretyen, m yon ti eksperyans m fè. De eksperyans, m pataje yo ak ou rapid. Premye eksperyans lan, se lè m ap kondwi sou highway a, epi m wè yon machin ki make polis. Gen lè m kondwi pi dousman kounye a. Epi tanzantan m ap fè yon ti gade pou m wè si limyè a p ap vire. Dezyèm eksperyans ke m fè, se lè m nan ti Bogota m nan, epi m pase yon gwo mak machin ki kanpe akote wout la, li pa ka menm deplase, se èd y ap chèche. E tandiske ti Bogota pa m nan, li retire m nan bwa pwen A, li mennen m nan pwen B. Sa se sèl Bondye ki ka fè sa, kretyen. Èske w konnen gen machin kounye a ke w ap achte ki kapab peye kay ou, ou pa t ap dwe kenn mortgage ankò? Ki ta ka menm retire w nan lamizè. Epi machin sa kanpe akote wout la, epi ou menm w ap pase a tout vitès. Sa se yon mirak li ye, kretyen. Gen de sitiyasyon ye, se mirak sèlman. Men apre mirak la, gen delivrans. Èske n avèk mwen legliz? Apre mirak la, pral gen delivrans. Nan vèsè 23 pou rive nan vèsè 31, nou wè delivrans pèp la. Delivrans pèp la, se ke lame a ki t ap oprese li a, lame a ki t ap bay pwoblèm nan, lame a yo tout menm kote pèp Bondye a delivre a, lame a mouri ladan li. Èske nou konprann sa m di a, kretyen? Menm kote Bondye delivre w la, se ladan ènmi w lan pral mouri. Sa se gras Bondye. Epi non sèlman sa, nan chapit 15 lan, nan chapit 15 lan, lè w ale nan chapit 15 lan, Egzòd chapit 15, li moutre nou yon temwayaj. Men kisa m vle fè w wè, kretyen? Aktyèlman, ban m li temwayaj la, paske pastè te gentan li tout istwa de la mer Rouge la. Nan temwayaj la, nan vèsè 15 lan, an nou li sèlman de premye vèsè ansanm avèk mwen. Chapit 15, vèsè 1 a 2. Èske nou la ansanm avèk mwen? Nan chapit 15 lan, se yon kantik li ye. E nan kantik sa, li te soti kòm etan yon kantik kominotè, men kantik kominotè a, li vin chante endividyèlman. Gen kèk bagay Bondye ap fè pou ou, lòske nou t ap mande, nou tout nou t ap mande ansanm, men gen delivrans ke Bondye pral fè pou ou, li pral fè pou ou d'une manière personnelle. E lòske li fè d'une manière personnelle, kounye a ou pral bay Bondye glwa nan pi gran asanble, paske, pa bliye, m te toujou di w sa, m di w aprè ke m te fin gen kowona, m gen yon vèsè ke Bondye ban mwen, li di m konsa, je ne mourrai pas, je vis. E kisa m va fè? Rakonte. Donk gen de mwayen ke w rive, kounye a se rakonte w pral rakonte zèv Bondye. Ann ale ansanm avèk mwen. Chapitre 15, sa li di? Alors Moïse et les enfants d'Israël chantaient ce cantique à l'Éternel, et ils disent quoi? Je chanterai à l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer les chevaux, le cheval et son cavalier. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Il est mon Dieu, je le célébrerai. Il est le Dieu de mon père, je l'exaucerai. Èske w gen yon temwayaj pou Leseyè maten an, kretyen? Èske Bondye pa fè de grandes choses? Èske se ou menm ki fè yo vrèman? Non, se pa ou ki fè yo, men se Bondye ki fè yo pou ou. E pou m kapab tèmine ansanm avèk ou maten an, m ta renmen ou chante kantik sa. Aktyèlman, pèp Izrayèl la pa janm sispann chante kantik sa, paske youn nan bagay ke nou wè, nou wè pèp jwif la, i selebre la Pak, e non sèlman selebre la Pak, chak lè n ap selebre la Pak, ki rele la Pak jwif, men osi byen yo chante kantik sa chak maten pou kapab egzèse la glwa de Letènèl, pou kapab moutre kòman Bondye bon pou yo. E menm jan tou dan le Nouvo Testaman, nou menm nou gen la Pak kretyèn ke nou selebre yon fwa pa ane, men se yon bagay ki ta dwe selebre toutan, paske Bondye retire nou anba lesklavaj. E kite m di w kretyen, youn nan bagay ki bèl anndan istwa Lamè Wouj la, se wè l kòm etan le salut en Jésus-Christ. Lòske w anba esklav, ou poko gen Jezikri nan lavi w. Men kan Jezi vin delivre w, li ba w le salut, se ke ou pa esklav ankò, ou pa esklav peche ankò, men ou lib. E se sa k fè Labib di konsa, si vous connaissez la vérité, et la vérité vous affranchira. Donk, twa bagay m ta renmen tèmine ansanm avèk li pou maten an. Anndan twa bagay sa yo, m ta renmen wè, m ta renmen wè anndan istwa sa. Anndan istwa sa, chak kan w tande de Ejip, panse a yon moun ki vle kolonize w, yon moun ki vle eksplwate w, yon moun ki pa ta vle wè ou mache byen, yon moun ki ta vle mete w dan lesklavaj, li kapab lesklavaj mantal, li kapab lesklavaj fizik, men kite m di w, le peche mete w anba lesklavaj. Men Bondye gen yon remèd pou li. Ebyen, lesklavaj kapab fè w elwaye de Bondye, men lòske w lib, ou vin apwoche de Bondye. Dezyèm bagay pou wè, wè Farawon. Chak kan w wè Farawon, wè l kòm etan yon moun k ap fè w rete lwen de Bondye. Men kite m di w, an Jezikri, li mache avèk, an Jezikri, li mache avèk le salut, li mache avèk lamò espirityèl, men pou nou kapab gen lavi etènèl. Donk, opresè a pou nou jodi a, se Satan le mal ki vle fè nou lanmò, ki vle fè nou fè raj. Men o non de Jezikri, nou kapab di n ap kraze dyab la anba pye nou. E twazyèm bagay m ta renmen w wè, a chak fwa ou ko wè lanmè, ou wè dlo, dlo pa wè l kòm etan yon baryè, paske lanmè wouj pa t kapab rete kòm etan yon baryè pou pèp Izrayèl la, men kite m di w, okontrè, wè dlo a kòm etan yon mwayen de batèm, yon mwayen pou kapab pirifye, yon mwayen pou kapab ba Bondye lavi w, paske an Jezikri, ou gen yon lòt nouvote de vi. E kite m di w, istwa sa a, non sèlman raple nou de lesklavaj a la libète, men li raple nou de monn ke nou t ap viv san Jezikri e monn ke n ap viv kounye a avèk Jezikri. E se sa k fè Labib di konsa, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Pa dekouraje, frè m avèk sè m yo. Kenbe lafwa. Avèk lafwa, tout bagay posib. Menm lè yo ta di de bagay de nou menm, pa enkyete nou, nou pa sa yo di nou ye, men nou se pitit Bondye. Ou gon lamè wouj devan w jodi a, Bondye pral fè w travèse l. Sèlman fè l konfyans e l ap aji pou ou. Bondye a fidèl wi kretyen. Bondye kapab. Pa gen anyen ki enposib. A tout moun ki kwè nan Bondye tout bon vrèman, plan dyab la p ap pase, men se plan Bondye k ap pase nan lavi w. Fè l konfyans. e kite l aji pou ou. Lamè Wouj pa ka kenbe w, paske Bondye pral fè wout pou ou. Que le Seigneur vous bénisse. N ap mande w pou w kapab prepare kè ou. Petèt maten an, ou kapab gen yon bagay k ap travèse ou. Ou kapab gen yon difikilte k ap travèse ou. Men nou vle fè w konnen ke w kapab pote l o pye di Senyè. E depi w pote l o pye di Senyè, menm jan l te fè pèp Izrayèl la travèse lamè Wouj, ou menm tou, gen espwa. Fè l konfyans pandan ke worship team nan ap ofri yon mòso espesyal. N ap chante 63, Écho des élus. Gen kèk fwa, moman yo konn trè di pou ou. Ou konn di, Bondye bliye ou. Se pa vre, li sonje ou. Se eksperyans l ap fè avèk ou. Gen kèk fwa, gen kèk fwa, moman yo konn trè di pou ou. Ou konn di, ou konn di, Bondye bliye ou. Se pa vre, li sonje ou. Se eksperyans l ap fè avèk ou. Yon sèl bagay, yon sèl bagay mwen konnen, fòk sa chanje. Pa dekouraje, pa dekouraje. Toujou ret ap priye, toujou ret ap priye. Paske bagay la, paske bagay la p ap rete konsa, non, li p ap rete konsa, fòk sa chanje. Mwen ta renmen di mèsi a worship team nan pou chante ke yo chante a. Pou mwen menm, se yon temwayaj li ye. E piske se yon temwayaj, aktyèlman, pou moun ki pale anglè yo, yo di konsa, There will never be a testimony without trials, without tribulation. Sa vle di, mwen te kwè kounye a, nan moman ke w ye a, petèt, se yon eksperyans Bondye ap fè avèk ou. Men Bondye pral ba w yon temwayaj. Pandan ke Bondye pral ba w yon temwayaj, men fòk ou prepare pou resevwa temwayaj la. Paske bagay yo gen pou yo chanje. M pral mande tout moun ki la pou fèmen zye w. Pandan ke w fèmen zye w, tout moun fèmen zye w, m pa konnen ki pwoblèm li ye, kisa w ap travèse maten an, men kisa m pral mande w. M pral mande w pou w pa konte sou manman, pou w pa konte sou papa, pou w pa konte sou yon frè, pou w pa konte sou yon sè, men pou w konte sou Jezikri. Amen. Men kisa m pral mande w? M pral mande w pou w pase pa devan. Pandan ke w pase pa devan, ou pral remèt pwoblèm nan ale Senyè. Nenpòt sa l ye a, paske menm jan Bondye te fè pèp la travèse lamè wouj a pye sèk, ou menm tou, li gen delivrans pou ou. Petèt ou kapab dekouraje. Petèt ou kapab di m, Senyè, m ap mande w li pou lontan, men imajine konbyen tan pèp Izrayèl la fè dan lesklavaj e konbyen tan yo fè tou pou yo soti ann Ejip, pou yo rive dan latè pwomiz. Men youn nan bagay ki bèl, malgre yo fè anpil tan, men pwomès Bondye yo, yo toujou rete wi e amèn. Èske w vle vin pa devan? Èske w vle vin mande Lesenyè pou ba w solisyon a pwoblèm nan? Men sa m pral fè maten an. M ap mande w sèlman vini, pase pa devan, epi nou pral remèt li a Lesenyè ansanm. M pral akonpaye ou pandan ke w pral remèt Lesenyè pwoblèm nan, pandan ke w konnen ke li menm li gen solisyon pou tout pwoblèm yo, pandan ke w konnen ke li menm li kapab rezoud yo. M ap mande w sèlman pase pa devan. Nou gon sè ki pase pa devan. M ap mande èske pa gon lòt moun? Èske pa gon dezyèm moun ki ta renmen remèt pwoblèm lan, malè, lamè wouj ki prezante devan w maten an? Èske w pa ta renmen remèt Lesenyè li? Paske se li ki gen solisyon an. Se li ki kapab. Li konnen sa w ap travèse aktyèlman. Li di konsa, lòske w nan lamè, nan dife a, m ap avèk ou. E moutre sa vrèman, lòske Chadrak, Mezak e Abednego te nan dife a, epi vrèman, yo te wè yon katriyèm moun, e katriyèm moun nan se te Jezikri. Nou gen 6, 7, 2, 4, 7 moun ki pase pa devan. M ap mande èske pa gen yon lòt. Kite m di w kretyen, medam yo pi entelijan pase gason yo wi. Pa gon grenn gason ki pase. Men gon bann medam ki pase. Nou pral fè yon ak de fwa. Nou pral fè yon ak de fwa. Petèt ou kapab wont, ou kapab vle pase pa devan, ou kapab gen difikilte, ou pa vle pase pa devan. Men kite m di w, Bondye, i vle. Paske Bondye fè yon travay ak Moyiz, li pa di Moyiz, ale m ap fè tout bagay non. Li di Moyiz, kisa w gen nan men w? E itilize sa li gen pou li kapab pote delivrans. Maten an, Bondye ap mande w kisa w gen nan men w. Li vle delivre w wi, men li mande w kisa w gen nan men w. Èske pa gen yon dènye grenn moun avan ke nou fè yon priyè final la? Èske pa gen yon lòt grenn moun ki ta renmen vin remèt pwoblèm nan o pye di Seyè pou di, Seyè, mwen menm pou kont an m, m pa ka rezoud li, men m konnen w kapab. Si w kwè nan sa, ann nou mande Bondye pou aji pou nou. Si w kwè nan sa, ann nou mande Bondye pou derasine tout sa ki pa bon nan fanmi lan. Petèt yon dyab rasyal, oubyen petèt yon konsyans ki pa pi, oubyen petèt yon dout, oubyen petèt yon kalamite, pou Bondye retire sa e pou Bondye pèmèt ke bagay yo chanje. Menm jan w te pase pa devan pou te remèt li devan Bondye, pou kanpe devan tou pou vin temwaye pou Bondye. Paske pral gen delivrans. M ap envite legliz pou kapab mete debou ansanm avèk mwen. Amen. Li te mèt se pèsekisyon nan lafanmi. Jezi gen repons lan. Ann nou di priyè sa ansanm. Jezi, ou peye pri ke m pa t kapab peye a. Nan ou menm gen delivrans. Nan ou menm gen le salut. Nan ou menm gen gerizon. Nan ou menm gen tout sa m pa kapab imajine. Maten an, o non de Jezi, pa le sang versé de Jésus-Christ, mwen mande w, Papa, entèveni. Pran batay la pou mwen. Delivre mwen. Fè chanjman nan lavi an. Ban m viktwa sou ènmi an. Ban m viktwa sou lamaladi. Ban m viktwa sou pwoblèm rasyal. Ban m viktwa sou pwoblèm de la famille. Ban m viktwa sou nenpòt bagay ki te kapab vin devan m, paske ou di konsa, Senyè, avèk ou menm, pa gen anyen ki enposib. Papa, n ap tann ou. Fè wout pou nou. Ede nou. Ban nou plis lafwa. E pèmèt ke lafwa nou an kapab fè nou transpòse lè montay. O non de Jezi-Kri nou priye. Ann aklame le Seyè ansi daseptans, ann aklame le Seyè, ann aklame le Seyè, ann aklame le Seyè. Alright, mèsi bokou. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè sa ki te kapab enposib yo vin posib pou ou. N ap mande w retounen ankò aswè a. Aswè a nou va gen yon sèvis espesyal pou nou kapab pase yon moman espesyal. E pa bliye ke nou gen revèy ki gen pou vini, nou gen piknik ki gen pou vini. Donk pa bliye ke jwenn avèk Sè Betty, timoun yo de 13 a pi ba, y ap peye 35, granmoun yo ap peye 50. Donk ann nou jwenn ansanm pou nou kapab fè sa a la glwa de Dye. Ke Bondye beni w. Nou renmen w dan le Seyè e nou rete kwè ke Bondye va fè de grann choz nan lavi w. E pou w kapab ale, nou vle fè w konnen nou kontan ke w te vini pou adore ansanm avèk nou. Pa bliye kretyen, menm jan Labib di konsa, pa abandone asanble w. Envite lòt moun toujou vini pou nou kapab adore le Seyè ansanm. E se konsa nou di ke le Seyè nou gad, ke le Seyè nou benis, ke le Seyè nou delivre a celui qui a fait de nous un royaume pour Dieu le sacrificateur. À lui, rien n'est impossible. Lui qui est capable de tout faire, que sa paix, sa grâce, son amour soit avec vous, non seulement pour aujourd'hui, mais pour le temps et pour l'éternité. Allez en paix, que Bondye beni w.